Èske se vre Anèl mouri? Se kesyon sa k ap poze toupatou nan tout kwen peyi Dayiti e menm aletranje nan dyaspora a. Tout moun ta anvi konnen èske se vre chèf gang sa li menm li mouri? Lè n pale de Anèl Joseph, ebyen ou konn kiyès nou vle di. Anèl Joseph, Anèl Asosyasyon Edmi de la Lwa, menm jan Blezwen li menm li trete l la. Zanmi Enfo Pam TV yo, kòman nou ye? Ebyen nou konnen Enfo Pam TV li menm li la pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou. Nou pral pale de dosye Anèl la ki se yon dosye k ap fè anpil aktyalite nan peyi Dayiti, kote Anèl li menm li arive jwenn lanmò li aprè mesye sa li menm li te fin fè anpil dega nan peyi Dayiti e anpil moun konnen Anèl Joseph li menm li te gen anpil gwo bwa dèyè sa ke li t ap fè a, ebyen mesye sa li menm aprè yon nonb de tan li te arive jwenn li nan prizon e mesye sa li te rete kwè ke yon jou l ap soti nan prizon an. Ebyen zanmi m semèn pase a Anèl li menm li te arive soti nan prizon e mesye sa ki t ap bat pou l te rekipere l rantre nan baz pou l te kontinye fè dezòd, ebyen lè ke l t al rantre nan baz li yo pa t asèpte Anèl, ebyen Anèl t ap eseye sove pou l ke li te kapab al repoze l yon lòt kote. Ebyen Anèl li menm lapolis te mennen ankèt pou ke yo te kapab konnen kote mesye sa ye, ebyen yo te arive jwenn mesye a nan echanj zam ki t ap fèt avèk lapolis, ebyen Anèl li menm li te arive jwenn lanmò l. Anèl, se konsa bagay la ye. Wi w se bandi, men yon polisye rete yon polisye. Yon polisye aprann tire akademi. Nan gè ki t ap fèt la, se Anèl ki arive tonbe. Ebyen, mèdam e mèsye, jan pwovèb la di la, mouch ki cho se sou li mouri. Ebyen zanmi m, nou pral kite w pou kapab tande kòman sa te ye sou dosye Anèl la e kòman li arive jwenn lanmò l. Pandan n ap di w pa neglije abòne a chanèl la, peze ti klòch de notifikasyon an zanmi m e a chak videyo nou lage, YouTube ap voye nouvèl la ba w di Enfo Pam TV fenk lage yon videyo. Si efektivman Anèl Joseph te nan Lestè vrèman, kisa ki rive? Enspektè Garry Desrosiers, bonsoir. Direktris Scoop, efektivman, lapolis stope Anèl Joseph, ki te evade yè nan prizon sivil Kwadèboukè. E n ap di ke misye te abò yon moto, li te akonpaye de 2 lòt moun, gen youn ladan yo ki touche. Alò, se pandan ke genyen checkpoint k ap fèt o nivo pon an, paske jodi a se mache o nivo Lestè, gen anpil moun, epi gen yon polisye ki sispèk ki wè gen yon eleman sispèk k ap rive sou li, epi li kanpe, li kanpe l, epi misye pa kanpe, epi dezyèm polisye a li menm ale jisteman pou l kanpe l, epi misye kage, li rale yon pistolè de kalib 9 milimèt, li tire an direksyon polisye a, e polisye a erezman li fon woulo epi li stope misye. Ok, donk se konfime ke Anèl Joseph ki te evade toutalè a, alò yè nan prizon Kwadèboukè a, donk misye nan yon echanj nou ka di l konsa, nan yon echanj de tir avèk lapolis, lapolis stope misye. Li stope, li stope e li blese mòtèlman. Ok. Polis Nasyonal, Garry Desrosiers ak nou. Enspektè divizyonè, bonswa, kòman w ye? Vwa ofisyèl. Vwa ofisyèl, vwa otorize. E ba nou sak enfòmasyon an. Bonswa Carl, bonswa Marie-Christine e bonswa tout oditè oditris Radio Zenith. E konsènan Anèl Belizaire, non padon, padon, padon. Anèl Joseph. Anèl Joseph. Anèl Joseph. Swit a imaj ki t ap sikile, nou an mezi pou nou konfime e enfime ke se misye ki tiye e lò de echanj de tir avèk lapolis o nivo Lestè. E jodi a gen mache o nivo Lestè. E genyen 2 polisye ki te nan espas lan ki ap fè kontwòl idantitè. Men gen premye polisye a ki reyalize ke gon eleman k parèt sispèk. Epi li pa kanpe. Epi dezyèm polisye a wè aksyon an, lè l prale pou ke li fè misye kanpe, paske misye te abò moto avèk 2 moun, Anèl kage li menm, li rale zam li, li gentan tire, e polisye a fè woulo, polisye a stope l. Kote ke li blese mòtèlman, 2 lòt moun ki te avè l lan gen youn ki touche, men ou konnen se an plen mache ou ye, epi yo gentan kouri, pou le moman lapolis o nivo Lestè ap chache sa ki blese a. Alò, pòtpawòl, imaj tout moun ap gade la, e on kò san vi oubyen k blese, anpil san, e chemiz blanch, epi ki ta gen nan pye li on entrapye. Se, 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 se. Yon kontrapye. e kote ke lè misye, tout lè misye te enkarsere nan prizon Kwadèboukè a, misye te toujou gen antrapye a. Antrapye, trè byen. Lè l pral sove, se kase menòt lan. E se tou lè de pye yo pou wè menòt la. Ok. Enben, w ap jis fè fraz sa a pou nou, anonse nou nouvèl la, epi m konnen w trè solisite. Fè yon fraz pou nou, pou tout moun tande ki sa k nouvèl la, pòtpawòl. Alò, n ap konfime e enfime ke lapolis stope Anel Joseph o nivo Lestè, un peu plus haut, pon an, tou prè tribinal de pè. Sa vle di, pou n ta pi klè, lapolis fè konnen Anel Joseph ki te sove yè nan prizon, pou lenstan, yo stope l, se sa? Yo stope l. Lapolis stope l. Mòtèlman. Mòtèlman. Trè byen. Mèsi enfiniman, pòtpawòl. M di si e Djò k ap antre nan riyèl nou an la, Djò pa ka ap antre ak gwo gaz konsa. Epi men machin nan se yon gran Vitara gri, gri sann, vit tente. Ou wè sa m di w la? Epi misye vire rantre, kounye a lè misye vire rantre, epi nou wè misye, lè l rive nan barikad la, li vire mete tèt sou do kannal la. L al kanpe de bon kay, epi kounye a m pase pa dèyè nan yon lòt riyèl, epi kounye a m ap kouri al sou machin nan ak de wòch nan men m. M ap kouri, men mwen ki devan m, yon lòt nèg ki dèyè m, epi kounye a rès popilasyon rete dèyè. Mwen menm kounye a m ap kouri al sou machin nan. Pandan nèg yo wè m ap vini sou machin nan, ansanm avèk 2 wòch nan men m, nèg yo vire e sòti sou barikad la ankò. Kounye a mwen menm m kouri pase nan lakou Lisèn Bèna a, m vin soti devan lakay mwen. Lè m vin soti devan lakay mwen kounye a la, m kanpe m, kounye a m kanpe epi machin nan vin sou mwen. Kounye a epi m menase machin nan yon kout wòch. Epi lòt nèg ki avè m menase yon kout wòch tou, epi chofè a rive devan m li kanpe. Lè misye kanpe, epi egzakteman, epi nou mande misye pou misye desann vit li. Lè misye desann vit li, misye di men se menm nou menm nan. M di ki menm nou menm sa a? Misye rale badji li, li kenbe badji a wi, li montre nou wè se yon polisye. Kote nou wè se yon polisye, kounye a la m pa gentan idantifye non misye non. M di misye pa de kesyon ou se yon polisye, w ap oblije desann machin nan pou blende a li menm li akonpanye w pou konnen nan ki objektif ou gon machin san plak nan men w epi w file antre nan riyèl sa a, pandan zòn nan li menm li pa fonksyonèl. Epi misye di e vre, m di wi, m di w ap desann wi. Misye di wi. M di misye w ap desann wi. Epi kounye a pandan m renmen pou m pran misye, epi Anèl bwake zam ni. Kanp! Kanp! Pandan li bwake zam ni, epi kounye a m rale bat pran pòt la. Epi pandan m rale bat la, pòt ki dèyè chofè a ale pou l ouvè. Patnè m nan, zanmi m nan, machin sa tèlman demare avèk yon kous, epi sa w tande a Anèl kòmanse fè bal chante. Blende a kanpe la wi. Pandan misye ap fè bal chante kounya blende a konsa blende a fè kòmsi lap vire epi l vire tèt li sou yon mi epi machin nan nèk taye nan mouda blende a li mete tèt li la. Nou file dèyè l la li vole polis kouche yo li la l met tèt li estè men. Egal kounya la anben lap monte nan wo atibonit la oubyen l pral machan? Wi wi se tèt lestè li mete. Nou rive vil la nou tounen. Anben machan l pral la. Bon, m pa konnen si se machan, men sa vle di ke efektivman, nou pati dèyè jiska vil la. Sote, sote, ou konnen. Li pa, li tankou ou konnen yon machin ap monte polis kouche, l pran tan pou l ralenti. Misye se kòmsi se vole l vole polis kouche yo, epi pou Tout sa, tout sa nou fè, blende, blende, blende pa fè anyen. Bon, zanmi m nan, blende a kanpe tou prè m, fòk se vini pou ta vini Kafou Pèy, pou m moutre w distans kote blende a kanpe a distans kote mwen menm, mwen kanpe a machin nan, kote ke Anèl ta pral sakrifye m anba bal la a. Nan minit sa map pale la pale blende a kanpe la. E ou konn sak jistifye nèg nèg sa yo tout soti fon tou de wouj kote kò a te ye a. Ou konn sa gen nèg ki tout kòk mòl kap tann misye se jan barikad nou an fèt la yo paka moute sou barikad la ou konn sa machin ki nan men yo a twò ba ou konprann yo paka moute paske nou gen fil ki mare tou sa yo paka moute sou barikad la enben efektivman m pa konnen si se rele yap rele nèg yo pou yo tap rele nèg yo pou nèg yo vin vide bal sou nou yo menm pou yo ka gen aspè pou yo pase enben mwen menm mwen se youn nan moun mwen di depi lè m te antre nan batay sa m tou prè pou m mouri mwen di misye men mwen menm sa vle di se boure m ap boure men pran misye nan kòlèt la sa vle di se rale misye ou tou ouvè pòt la rale misye met misye atè epi se Men, Anèl santi ke egzakteman se boure m ap boure men pran misye epi tou li tou Ki, pran zam ki rad, ki rad ou wè k sou Anèl? E misye dèyè a, misye dèyè a, misye gen yon mayo gri sou li, misye dèyè machin nan, men gen plizyè moun, li gen plizyè moun ki avè l dèyè a, men m jistifye misye menm. Ok. Ou konprann sa m di w la? M pral montre w. Sa vle di, si yon senp sivil pa ta ka nan yon machin pou l gen gwo zam sa pete tout gwo bal sa yo, e se si se pa yon sèl zam ki tire. Ok, men ban m di w, èske, vè kilè sa pase menm? E sa ka gen anviwon, sa ka pase nan 11 è, 11 è 40, 40 konbyen, li ka ye. Konsa nan lè sa pase a la. Anben ok, èske nou rele lòt mesye yo, mesye koalisyon Jan Deni yo? Mwen rele. gentan jwenn mepri, e m pa jwenn mepri, m rele Bèkon, m jwenn Bèkon, Bèkon al, genlè pral nan antèman Tesnik lan, ou wè sa m di w lan, e Bèkon pa gentan sou lè l ye, men e poutèt sa, telefòn mwen te nan chaj, m kouri al pran telefòn mwen pou m gentan lage mesaj la sou gwoup yo, sou toule 3 gwoup yo. Anben ok, pa gen pwoblèm, mèsi.